Atò, m poko janm sezi konsa. Nouvo sekretè palè nasyonal la, s on kadejakè. Hey! Apa li papa. Nou konnen Ayisyen s on nasyon k ap kache w moso manje, men ki p ap kache w moso pawòl. M pral ba w dosye a wi, e tande deklarasyon viktim nan. Ou mèt rete la. Nan vil Okap, lapolis arive mete anba kòd 6 gwo vòlò frèzesè ki t ap eseye brake yon pèsonaj ki t ap soti labank. Men sa k pi etonan, se lè youn nan vòlò yo fè deklarasyon sa, Chèf la, ou pa jwenn zam nan machin mwen non, m pa wè poukisa m anba kòd. Ala traka pou lave kay tè. Frè e sè byeneme, ebyen ou pral konn dosye mesye sa yo, èske yo touye moun deja, jan ti pwovèb kreyòl la di, jou fèy tonbe nan dlo, se pa jou sa li pouri. Sa k ap pase andedan legliz, sa s on lòt katastwòf natirèl ankò. Pastè lapriyè, li dòmi, li resevwa onksyon pou l al retire movèzespri nan tèt yon moun fou, lè l rive frèzesè, moun fou a leve l wotè tèt li, l frape l atè, li kase 4 kòt. Ki sa k pase? M pral ba w detay wi, jan ti pwovèb kreyòl la di, fidèl anba soulye ou chire, pa met ajenou devan legliz. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, e kont sa ki se te, Manman m chaje ak pitit, kou yo jèn tout pati kite l, men kou yo ap mouri tout tounen nan pye l. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se fèy bannann. Ann pati krik, krak pou nouvo kont ke nou genyen. Ebyen, de mòn kontre yon zwazo vole. De mòn kontre yon zwazo vole, pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Pa bò isit, nou te gen yon koutim, men malerezman nou pèdi l. Lè yo pral antre nan yon fanmi, gade non, tou de kote yo, yo ap chèche konnen èske granpapa w, tonton w, frè w, bèlmè w, e manman w, ras ou yo pa t konn vòlè puiske yo p ap janm kite pitit yo antre nan fanmi yon moun ki te konn vòlè, ki te gen non yo te konn site nan move bagay paske yo di w yo pa pral kale ti vòlè. Men de no jou frè e sè, devan pòt tounen dèyè kay, puiske moun k ap fè vye zak malonèt, moun k ap fè kadejak, moun k ap vòlò, moun k ap fè kidnapin etsetera, se yo menm ki pran ochan nan la repiblik. Nou genyen mèt Dorcé sou liy nan la, m wè k ap pwononse yon diskou. Bonjou mèt Dorcé, nan non kiyès w ap pwononse diskou sa la maten an? Ann pati. Au nom du Premier ministre, Son Excellence Docteur Ariel Henry. J'ai le privilège ce soir, malgré les inconvénients, de procéder à l'arrestation. Oh my godness! Men mezanmi! Ah! L'arrestation! Voilà le mot! C'est ça le mot! Se arete l ta sipoze arete vre. Se pa manti! Mo a pa vin pou granmesi. Se egzakteman sa, paske si lajistis t ap fè travay li, li pa t menm sipoze rive la. M ap raple mwen, jounalis Marie Lucie Bonhomme te fè yon travay tèt chaje sou dosye misye a. Oh yes! Yon bèl travay sou dosye Mèt Josué a, ki te enplike nan dosye kadejak. Hello Marie Yolène Gilles, tu es là ma petite? Hein? Sa k fè l pa nan prizon ma chérie? Paske nan afè avèk de gwo palto. Malgré les inconvénients. Oh sorry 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 mèt la. Enkonvenyan yo pèmèt ke li pa nan prizon. Nou ka konprann sa frè e sè byeneme. Adje lavi sa oh! Men dirijan nou yo ok enkonvenyan yo. Donk men fòk ke. n ale dan le tan pou n konnen ki sèvis li te rann ak lajenès, nèspa frèzesè? Ki sa k fè l vin tonbe nan pòs sa jounen jodi a? Èske l t ap travay nan Leta deja? Ma chérie, ann kòmanse! Epi li apwoche bò kote mwen, li kòmanse detache rad mwen. Mwen gade l epi mwen di, men, ki pwoblèm ou? Li di m, ki pwoblèm mwen? Talè w ap gentan konnen. Li pase m on kalòt. Mwen di, o, kòman w fè pase m on kalòt? Ki dwa w? Rete! Sa w di m la a? Kalòt wi mesye a bon. Men nan kisa w te ye ansanm avè l? Ou pa pitit li? Bon, menm si w te gen yon timoun, ou pa ta ka azade w ap ba li kou nan vizaj. Sa pa fè sans. Pou moun nan avoka? Non, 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 je crois pas. Pou moun nan avoka epi, talè, talè, l ap ba w souflèt. Talè, eksplike m paske m mal konprann sa w di a. Epi li di, ban m telefòn ou an, paske mwen konnen ke w pran enfòmasyon sou telefòn pa m pou w mete sou pa w. Mwen di, men kèl rapò de mwen pran enfòmasyon sou telefòn pa w mwen mete sou pa w? M pa konprann. Li pouse mwen, epi li ban m yon lòt kalòt ankò. Li voye, li pran mwen de biwo l lan, li voye m sou kabann li an, li monte sou mwen. Epi mèt Jozye kalòt li, kalòt li, kalòt. Lè mwen m ap pran twòp kou, mwen di, kite mwen reyaji. Mwen mete men m nan kou mèt Jozye Pierre Louis avèk peni li pou m peze. M ap. Letènèl papa, avoka wi k ap ouvè pitit moun yo anba souflèt konsa. Men nan kisa w te ansanm avè l? Èske se vòlè w t al vòlè bagay lakay li hein? Ma chérie, kisa k pase? Esplike pèp la! M ap di nou ke mwen te tèlman santi m fò, mwen te ka tiye li, jiskaske mwen lage l dèyè kabann li an. Aprè li releve ankò, li kòmanse kalòt li kalòt. M kab di nou ke m pran menm 20 a 30 kalòt nan men mèt Jozye jou sa a. Epi annapre lè m wè m ap pran twòp kou, mwen remèt li telefòn nan. Mwen di l, se telefòn mwen ke w bezwen pou w jwenn enfòmasyon ladan l, pa gen pwoblèm. Mwen mete kòd lan, epi mwen di verifye tout sa w bezwen. Li gade foto, li gade kontak Yahoo mwen, li gade kontak, bon, BBM Messenger mwen gen kòd, li mande m kòd lan, mwen pa okipe li, mwen mete kòd lan. Epi kounye a mèt Jozye chita, li kouche, l ap gade. Pandan ke mwen la, mwen nan yon kwen, m ap kriye. Epi, antretan, li rele dam nan ki lakay li an, li di, m pa sonje kòman li rele, li di pote yon ti te zanmann pou li. Epi mwen pa okipe l paske m ap kriye. Li retounen ban m kou ankò. Epi li pran mwen, paske chak lè li pouse mwen leve, nan sans ke m pa vle kouche sou kabann li. Epi li pran mwen, li pouse mwen, li redetache rad mwen ankò, li dezabiye mwen, li ouvè yon tiwa ke li genyen, li pran yon prezèvatif, li mete, epi li vyole mwen. Hey! Woy, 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 woy! Jesus is Lord! Ahan! Sa vle di, hey! Nouvo sekretè palè a wi. Kadejakè wi. Ala traka pou lave kay tè papa. M poko janm sezi konsa. Apre sa, sa k pase menm ma chérie? Kòman fim nan fini? Pandan ke m ap kriye, m ap rele. Pandan l ap vyole mwen, li di m konsa, ou toujou panse ke ou se yon bagay, ou toujou ap fè enteresant, men w sa w konnen w ye. Mwen di l, mèsi dèske w fè m sa, se paske petèt ke mwen panse ke se ede w te vle ede m, men pou travay la ke w te ban mwen an, fòk mwen te remèt ou sa. Hey! Ah Jezi Kri! Sa vle di la ma chérie, pou yon ti djòb wi frè se sè. Pou yon ti djòb, li kenbe pitit moun yo, l ouvè l anba souflèt. Apre sa l rale gigit li, li ouvè l anba lòt la ankò. Mezanmi Letènèl papa. Haa! Hey! M poko janm sezi konsa. Nèg la fin bat pitit moun yo, li ouvè la souflèt. M gen enpresyon tout souflèt li ta ba ou yo ma chérie, dosye telefòn son pretèks. Pase se bezwen li, se rive l te bezwen rive konsa. Atò pou fin bat moun nan, ou fin ba li tout kou sa yo apre sa, pou pa pò pa krent ou rale gigit ou fè l rèd pou ap antre l tèl kote. Men kot kè ou pa gen fanm, ou pa gen manman, ou pa gen manman, ou pa gen sè, ou pa gen pitit fi. Ha! Mèt Josué, nan ka sa kisa n ap fè hein? La situation appelle à des réponses politiques et administratives ainsi que des actions importantes appropriées pour ramener le calme et la sérénité. Eyy ala traka, le calme et la sérénité, ansyen kadejakè. Sèl vòlò kap rete, alelouya glwa. Aprè ti kadejak la, e mesye, kiyès ki chwaziw pou vin nan pòs sa? An, ban nou ti detay non. Le Premier ministre, Son Excellence Ariel Henry, par arrêté pris en Conseil des ministres, a jeté son dévolu sur ma personne pour occuper le poste de secrétaire général de la présidence. Je voudrais saisir cette occasion pour remercier le Premier ministre pour la confiance placée en moi et pour laquelle il ne sera pas déçu. Aussi, Profiter pour saluer mon prédécesseur, monsieur le secrétaire général sortant, Lionel Valbrun, et le féliciter pour la qualité du travail accompli, notamment en ce temps de période troublée. Il restera une valeur importante pour la République de par la grande expérience accumulée au service public. Merci cher maître, c'est très important. Merci beaucoup. Merci, merci. Ça va. Donk, frè e sè byeneme, gon bagay m vle atire atansyon nou sou li. Ou wè mwen menm k ap pale ansanm ak nou la, gen kèk kote m pase. Si granmoun mwen pa t byen benyen m, yo ta manje m deja wi. He, men etandone m gon Bondye k ansanm ak mwen, a sa m pa wè yo. Bon, m kanpe tòf. Pase mwen menm k ap pale ansanm avèk ou la, mwen menm k ap ba ou dè enfòmasyon ekstraòdinè, frè e sè. Gen de kèk kote si m t ap travay nan kèk radyo, m pa kache di w, m t ap kòmanse pran gigit nan men jeran pou jiskaske m rive nan men bòs la anlè a wi. Oh oh! M te gen pou m pase menm jan galon tafya wi nan veye malfektè. Chak nèg t ap pran gòje. Haa! Nou dwe panse bagay la piti. E, ti kò m bon, gen kote pou pran, yo pa t ap ezite met pou mwen. Atò konprann byen wi frèzesè. Pou yon ti djòb. Ou fin bay jèn nan, ou plumen l met sou li, ou ouvè l a kalòt. Men sa se fanm ou, menm si l te fanm ou tou. Ou pa gen dwa fout li kalòt konsa. Pou yon ti djòb. Non, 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 non. Pou yon ti djòb frèzesè. Non. Non, bagay la tris, bagay la raz, bagay la grav. Pou yon ti djòb, ou kenbe pitit moun yo ouvè l anba souflèt, apre sa ou rale gigit ou, ou fann li anba kòk ankò. Men se kwa listwa? Se kwa listwa? Ala traka pou lave kay tè. Epi nou fin fè kont kadejak nou nan jenès nou epi kounya la, sa nou ye nou vin chèf. Ala traka papa. Rat do kale sa yo, men nou kapab. Kounya la frèzesè se moman pou n fon ti kout pye nan ministè lasante paske fò n al fè kèk tès apre kadejak sa. Fò n konnen kòman sante ministè a ye. Fò n al fè ti tès frèzesè. Sa trè enteresan. Ah bon! Se li k minis moun ki chita. Mezanmi woo! M poko janm sezi konsa non. Ou kwè li konnen yo mete l nan pòs la Jezi? Eyy! Piga sa bi yo ap fè mesye a non. Yo leve yo pran l vin mete la epi li pa konn si l minis non. Talè, talè, talè. Kiyès k ap fè diskou a? Kòmanse non! Réalisation de grands travaux avec une économie aussi faible, et aussi faible et dans une période transitoire. Toutefois, il va falloir évaluer l'existant et finaliser certains projets dans la mesure des possibilités financières réelles. Talè, talè. Sa minis la gen lap tranble konsa frèzesè. On fèy nan menw wap li wap tranble. Eyy ala traka papa. Men se kwa listwa frèzesè. Han? Sal genyen lap tranble konsa a? Enben kore pyel ak kèk blòk mezanmi. Gen de mal yo pa nou pa fon peyi non. Talè kot moun kap ranplase a? Li pap pale tou? Han? Lajan nou pa genyen kounye a. Men fòk n al wè. Eyy! E sak te ret atò? Se pa minis sante a kap dòmi la a? Ayy! I love my country. Se pa minis sante a kap dòmi la frèzesè. Men ni fout. Mezanmi, gad sa yo al fè granmoun nan wi. Gade travay yo. Nan enstalasyon an l ap dòmi. Ala traka pou lave kay tè papa. Bon kot diskou l hein? Gouvènman rat do kale. On pakèt granmoun pa konn kote yo soti. Yo pran yo vin mete nan pòs. Si Jedco t ap fè travay li, donk seri de rat sa yo k ap pete kouri pran lari a, l t ap deja pran yo. Jedco p ap fè travay li. Non, Jedco p ap fè travay li nan la repiblik paske frè e sè byeneme, donk moun sa yo pa t sipoze nan lari, hein? Moun yo menm kanpe yo pa ka kanpe, yo ap tranble, si yo pran seren nwit gade non, y ap tou mouri, yo p ap ka respire ankò. Men lè n pran yo, nou vin mete yo nan pòs. Sa nou di lajenès menm? Èske nou wè peyi sa ap gon chanjman ak moun sa yo? An yon seri de moun ki tou ap tranble, yo gen gwo pitit, yo gen dis, yo gen dat. Omwen ou te ka di m y ap met pitit yo, m te ka konprann. Men, rat yo p ap ba w pase. Gade non, yo aloufa, yo toujou prezan, menm si yo ap tranble, fòk yo toujou la. Men mezanmi, fòk nou bay yon ti chans, mesye. Hein? Lòt la ap lon diskou, lòt la menm kouche l ap dòmi, l ap fè kout tèt. Men se kwa listwa? Ay papa Bondye, peyi a nan koma. Antouka, men responsab sante popila. Eyy! Men responsab sante popilasyon. Men kiyès ki planifye skandal sa frè e sè? Kiyès ki minis planifikasyon an? Fò n fon ti kout pye kote l pou n konnen kiyès ki planifye skandal sa nan la repiblik. Hein? Sa k pase? Ann pale non frè. Je voudrais, en tout premier lieu, remercier le grand Dieu de l'univers. Ah, le chat, le chat, le chat revient. Revient le chat. Se pa mesye Delco a. Ah! Se pa mesye Delco a. Ah, non, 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 non. Petèt li ka tounen e vin chèche ti kòb gaz la, m ka konprann. Et je voudrais remercier le grand Dieu de l'univers. Al gen la. Ak bon la. Sa vle di sa ka fè nou bliye sa w te fè nan palman. Non, non, monchè, demare w sou sèn ou. Poze w, kalme w. Wè sa vin di, je voudrais remercier le grand Dieu de l'univers. Mais c'est quoi l'histoire? A kisa sa ap sèvi? Remercier le grand Dieu de l'univers de what? What the bide bade blow? Ala traka pou lave kay tè, papa. Hein? Tande minis, rann mwen sèvis kanpe dwat. Kanpe dwat minis paske lè w pral planifye pou yon lòt peyi, lè w pral planifye pou rès rat do kale yo minis, fò w ka kanpe dwat. An an, ou pa pran kont lanbè non, non. Paske si w te pran kont lanbè, lanbè t ap montre w kòman pou kenbe kolòn vètebral ou dwat. Eeyy, sa vle di yo jete devolu sou ou men w pa gen kolòn vètebral non. Kanpe dwat pou fè diskou a. An ou pa ka minis epi se ap blòk yo ap kore pye w, men se kwa listwa? Retire blòk la bò pye minis la, fè l kanpe dwat pou mwen. Ki zen sa? Ann kontinye frè pa, rete. De m'avoir gardé en vie jusqu'à cette présente minute. Je voudrais ensuite remercier le Premier ministre, Son Excellence Monsieur Ariel Henry, chef du gouvernement, pour la confiance placée en moi, en portant le choix sur moi comme ministre de la Planification et de la Coopération externe. Ah, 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 sispann ri. Sispann ri, m trè serye nan sa m ap. Eyy, Letènèl papa! M trè serye nan sa m ap fè a la. Men, dis-moi cher ministre, kisa nou pral planifye la, hein? Explique-moi. Dans le cadre de la mission de l'État consistant à promouvoir le développement national, le ministère de la Planification et de la Coopération externe a la grande responsabilité de concevoir et préparer les plans de développement du pays. De ki peyi w ap pale la mesye Ricard? Minis Ricard, un peu de sens de l'humour mesye. Lè n te vèt nou pa t fè mamit kounye a lè n sèch nou pral fè mamit. Jèdko, pase nan ministè sa pou mwen an an. Gon rat ki sove, on rat do kale. Ala traka pou lave kay tè papa. Mesye Ricard, tu veux boire quelque chose? Allons-y hein. Vwala, frè e sè byeneme, sa se minis planifikasyon an, anhan, k ap planifye devlopman peyi a, ki pa ka menm kanpe dwat, ki manke 5 kòt, kolòn vètebral li kraze deja, ou kwè se zen? Bon, talè, talè, frè e sè byeneme. Mesye Ariel Henry, kote moun ki pral kont Abinader la, hein? Kote l? Pase Claude Joseph ale, fò n gon lòt minis, nèspa? Kote l? Prezante l pou nou non silvouplè. Pèp la bezwen konnen l. Nou vle ale vè yon anviwònman nou di apeze. Ou kote nou adrese pwoblèm pèp la. Pwoblèm grangou l, pwoblèm mizè l, pwoblèm sante l. Ayy! Woy Letènèl papa! Menm timoun yo ri w. Non, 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 minis ou pa ka fè bagay la konsa. Defwa bouch nou pa tranble. Non. On pakèt bann entatad. Men se kwa listwa? Ki pral rezoud pwoblèm peyi. Talè a m sot wè youn la ki pral rezoud pwoblèm sante popilasyon. Epi sa kote w ap voye l? Ala traka pou lave kay tè papa. Ann kontinye non chèf la. Ce constat justifie l'ampleur de la tâche qui m'attend en tant que titulaire du ministère des Affaires sociales et du Travail. Men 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 minis talè, talè minis, èske se opresyon w fè oubyen w soufri maladi kè? Pase w ap li yon fraz, ou pran 6 poz ladan. Strese w strese? Men kot yo ranmase yo Jezi? Jedko fè travay ou Jedko twòp rat do kale nan lari a. Men mezanmi, sof vòlò k ap rete. Pou w ap li yon fraz antank yon minis, ou tankou timoun ki fenk ap aprann li nan silabè. Je voulais remercier. Mais c'est quoi l'histoire? Men non mesye, eh eh, met kanson nan tay nou. Minis la gen pwoblèm respirasyon an. Gade je yo, o dyab. Je saurai me montrer à la hauteur de la mission qui m'est confiée en vue de réconcilier la nation avec elle-même en aidant à relever les grands défis sociaux qui m'attendent. Oh non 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 minis, si w ap kontinye konsa m ap kite entèvyou a. Si w ap kontinye konsa m pa la w m ap vire do m m ale. Paske ou pa ka vin devan m nan la, e jodi a yo ba w diskou a. Ou pa t gentan fè repetisyon mezanmi. Ou vin la w ap teke grenn tankou timoun ki pa konn leson yo. Men se kwa listwa? Bon, kot yo detere nou menm? Kot yo sot pran nou pou mete nou vin, pou vin mete nou sou moun? Nou pa ta ka lòt disip ke disip Ariel. 31 menm ten. Ala traka pou lave kay te. Ann kontinye non frè pa. M bezwen fini. Gen lòt moun dèyè ankò ann ale. Medam, Mesye, direktris, direktè, chèf de sèvis, chè anplwaye, mes amis du syndicat, depuis plusieurs années, le MAS connaît une descente aux enfers, un déclin, une situation alarmante en dépit de certains efforts. Pawòl tafya. Bon kouraj minis! Pouse bourik ou! Kontinye, ke tè a lejè anba pye w minis, al fè sosyal ou, sof vòlò k ap rete. Men talè frèzesè, talè nou genyen minis sante a k vle di kèk mo, ann ale non mèt la. Il y a un ministre des Finances qui a dit un jour, La santé ne m'intéresse pas, ça ne rapporte pas. Pa di sa à ma présence. Ça ne rapporte pas. Ce qui l'intéresse dans le ministre des Finances, ce sont les rentrées d'argent. Et je pense que ce type de réflexion Oui, ce type de réflexion. Apa minis la gentan dòmi sou nou? Bon, w ap di yon bagay, ou sèlman pran poz minis epi dòmi gentan pran w. Epi, mwa, ou pral, ou gentan soti trè lwen la. Oh, mezanmi, oh, mezanmi. Men poukisa y ap fè granmoun yo sa? 83 lane, mezanmi, poukisa ti mesye? Non, non, nou pa ka fè yon peyi mal konsa. Granmoun nan poko fin di yon fraz non epi dòmi gentan. Eyy! Granmoun nan poko fin di yon fraz epi dòmi gentan pran l epi se aprè l pral sonje l t ap pale. Ann kontinye non, dòk la, fini fini vit. Nou pa gen tan a pèdi bò isit la. Sont pas dignes, non pas seulement d'un politicien, mais d'un Haïtien. Je vais pas vous tenir trop longtemps. Ok, mèsi minis, nou pa t ap rete tou, nou pase nou wè dòmi nan je w fò w t al repoze w, nou pa ta ka kenbe w la, ala traka papa. Bon, frè e sè byeneme, fò jenès pran plezi, pa vre, nèspa? Se trè enpòtan. Kiyès k ap bay jenès la yon ti santorini? A bikini? Anpi toutouni. Oh! Hey! Se moman pou n fon kout pye frè e sè nan ministè jenès e di spò. Ah! Ann pati madam, qu'est-ce qui se passe? Mes remerciements vont d'abord au Premier ministre Ariel Henry de m'avoir confié le portefeuille du ministère de la Jeunesse, des Sports et de l'Action civique et j'en suis ravie. Ah bon, se pa blag, se gwo koze, ou kana byen pwele. Vwala, se byen. Men sa ou genyen madanm ou pa lagòj tranble konsa se trimolo. Ala traka papa. Men sa nou genyen nou strese konsa. Yo preske pete kouri. Kisa ou vin fè menm madanm? Ba nou ti detay non. Nous allons travailler sans relâche afin de ramener la paix et la sécurité dans le pays et créer un climat propice où il fait bon de vivre. Letènèl papa, si w pa vini, m pral kontre w wi. Si w pa vini m ap pran malèt mwen, m ale m al kontre w swa nan lalin oubyen nan mars, m al tann Jezi. Paske sa k rete pou dirijan pa bor isit, gade non, pwomèt nou syèl, tè ak tout sa ki ladan, franchman sa piti. Sa k rete pou yo pwouve nou yo t ap òganize yon CSPN ansanm ak ou a, li piti. Men mezanmi, sa n gen nou pwomèt konsa, lespwa, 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 nou pa ta ka sot nan lòt pati ke inite avèk verite. E menm fanmi yo wi lespwa, yo fout touye peyi Dayiti. Mezanmi wo, gad on pati politik frèzesè. Nan tann lespwa, tann lespwa, Preval mouri anvan. Hey! Ala traka pou lave kay te papa. De sortir le pays des sentiers battus de la discorde et paver la voie vers le développement durable. Men sa l genyen l ap goumen ak mo yo konsa? Mezanmi fè ti repetisyon. Nou pa t konnen se nou yo t ap mete nan pòs la? Bon, jan m ap gade madanm nan, madanm nan pa konn fon abdomino. Eyy! Eyy! Madanm nan pa konn fon skwat. Epi l minis jenès ak spò. Ala traka pou lave kay tè. Mwen menm cheri doudou, demen maten, gade non, m minis, ha, jenès spò. Zafè on moun ap vin travay anndan, kit ou fanm, kit ou gason, pou pa gon plakèt de chokola, e bliye sa. Wi, e te vre, e, ala traka papa. Minis la pa ka sot la pou l rive la non. Li pa ka fè 30 minit ap kouri non epi l minis. Minis jenès ak spò. An ti granmoun. Ay moun lapè. Pa bay la jenès ti santorini yo lòt senmenn. W ap fout konnen. Donk frè e sè byeneme, se moman pou n fon pase nan ministè lajistis. Pou n konnen èske nouvo minis la p ap di kèk mo. Mèt danse, ansyen dwòg dilè. Anweyy! 1997. A lepòk, m ka te fenk fèt, frè e sè. Ou wè sa m di w la, nèg sa yo se ansyen rat nan dwòg. Ala traka pou lave kay tè. Minis jistis, ou p ap di kèk mo, frè pa, plase mo pa w non, paske m pa ka ale san m pa ba w di kèk mo, nèspa, paske se ou menm k ap jere dosye lajistis nan peyi a, nèspa? Je promets humblement d'œuvrer efficacement pour garantir et promouvoir le respect de la protection des droits de la personne humaine et des libertés fondamentales. Antouka, humm, cher minis, pa bliye mèsenè yo non, humm, nan detansyon prevantiv pwolonje. Hein, se trè enpòtan. M panse sa yo ap nan tèt li sou. E pa avoka Dimitri ye. Ala traka papa! Sof vòlò k ap rete, sof chat k ap rete nan peyi a. Ayiti la repiblik dè koken. Medam, matmwazèl e mesye, m gon ti blag pou ou. Ti blag sa trè trè enpòtan, nèspa? Trè trè enpòtan pou m eksplike w. Oh oh! Toto ki mouton machin. Epi, Toto nan machin nan, epi l ap chante, men se wout Channmas la l ap pran. Men genyen minis jistis la ki te nan machin nan, ansanm avèk premye minis la. Epi, Toto ap chante, si papa m te kochon, mwen t ap yon peti kochon. Si papa m te yon chyen, Mwen t ap yon peti chyen. L ap chante l prale, l ap chante l prale, l ap chante l prale. Men, sekretè a k ap swiv avèk atansyon konnen minis jistis la avèk premye minis la gen lòt bagay yo ap jere, men sekretè a li menm fò l prete atansyon ak tout bagay pou l ekri. Epi, lè sekretè a. palè a santi Toto radote twòp nan zòrèy li avèk si papa l te dis li t ap dat. Epi l di Toto, un peu de sens de l'humour mon frère. E si papa w te sekretè palè nasyonal? Si papa m te sekretè palè, li t ap yon ansyen kadejakè. Anmweyy! Ala traka pou lave kay tè. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, jan n ap gade imaj sa la, oh la vache, oh letènèl. Zanmi wo, defwa frè e sè, lè pastè a kanpe nan legliz la l di, jiskaske lamò vous sépare. Lamò konn la wi. Lamò konn la. Ebyen frè e sè jan w ap gade imaj sa, nan lane 2015, ebyen, zanmi l lan t ap marye, se li menm ki te fè ketez nan maryaj la. Tande byen wi, li te ketez nan maryaj la, gade l nan ti kwen avèk bouke flè l nan men l. E tandike, lòt la t ap souri, epi pastè a di, jiskaske lamò nou separe. Lamò konn nan maryaj la. Lamò konn nan maryaj la, frè e sè. Lamò tou la wi. E pa lamò w panse kouche kou w blip mouri epi souf vole non. Li kapab s on fanm, yon gason, oubyen nenpòt lòt bagay ki ka reprezante lanmò. Diskisyon, pawòl anpil, ti twonpri, tout sa yo se lamò k pral separe w. Ebyen frè e sè byeneme, an 2019, o, o, a grand etonman, nan menm legliz la, nèg la tounen vin marye avèk fanm ki te fè ketez nan premye maryaj madanm ni an wi. Hum! Adje lavi sa o. Pa fè yo konfyans! Veye a goch, veye a dwat. Lè pastè a di jiskaske lamò nou separe, donk fòk ou gade a goch, fòk ou gade a dwat, fòk ou gade figi tout moun k ap fè ketez yo, gade nou rèn anonsez etsetera, pou wè si se pa yo k sanba lanmò k pral separe w la. E vre! Fò pridan wi ma sè, w ap konnen, na kite sòt, paske lamò vou separe, lamò konn nan maryaj la. S on bèl ti gigin, s on bèl ti nana, malgre l konnen nèg la beni, gigit la p ap pèch ankò, men li chwazi lage yon grenn bagay nan men l, ansyen bon toujou bon, l p ap kite l sèch si toutfwa l pase bò kote l. Donk, nan fè ti kou, fè ti kou, fè ti kou, epi sa w tande a, l ap tchway pou l ba li bagay la pi dous, l ap tchway pou l vire pi byen. E non sèlman sa tou, l ap tchway pou fè pi bon manje, ebyen se konsa w ap pèdi l. De jou an jou, w ap pèdi l. W ap pèdi l epi jiskaske w wè lamò vous sépare. Medam, matmwazèl e mesye, chay sot sou tèt epi l tonbe sou zepòl. Frè e sè byeneme, ebyen lapolis arive mete anba kòd 6 gwo vòlò ki t ap tante brake yon moun ki t ap soti labank, se nan vil Okap. Men sa k te pi etonan, se lè vòlò a di, Chèf la, poukisa w mare m? Ou pa jwenn zam nan men m? Ou pa jwenn zam nan machin mwen? Mesye sa yo sou 2 machin, yo fè operasyon. Ala traka papa! Daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, se ke se menm mesye sa yo ki te patisipe nan touye ansyen pè René Sylvestre. Se pa blag frèzesè. Ann swiv kòman sa te ye, ann swiv kòman seyans lan te ye, tande deklarasyon lapolis ansanm avèk kèk nan prezime bandi sa yo. E gen 5 nan prezime bandi yo ke yo deja arete, gen youn y ap chèche. Depi kilè ou nan mouvman sa a? Sak pase jodi a? Sak pase? Depi kilè ou nan mouvman sa mon ami? Hein? Depi kilè ou nan mouvman sa a? Se youn nan yo. Kòman m pa vòlè non. M pa vòlè men machin mwen te vòlè l pa gen zam ladan l. M pa jwenn zam nan machin mwen m pa vòlè. E selon ou menm poukisa arete w la? Poukisa arete w? M pa konnen yo poko di m poukisa jiska prezan m poko al. Ou pa te patisipe nan lanmò Pè Silvès? M pa konn bagay sa. Ou pa konn Pè Silvès? Moun ki bò ye? Moun ki bò ye? Moun ki kote w ye? Tè wouj. Kòman w rele? Kòman w rele? Tè wouj. Tè wouj? Kisa m fè Okap la? Kisa m fè Okap? Ou transfè machin. Hein? Ou malad? Ou transfè machin vin pran. Pran nan men kiyès ou pran li? Nan men Fara Fleurant. Fara Fleurant, kot Fara Fleurant ye? Kote l ye li menm? Bon Okap li ye. Men sa w fè dan bank la? Sa w fè dan bank la? E poukisa li dwe bank? Pa jwenn mwen nan bank. Ou jwenn mwen nan asirans lan. Asirans la, machin sa kote l ye? Kote machin sa te ye? Machin sa w pran la, kote l ye? Pa gen kote pou m pake. Pake la. Pake devan bank lan? Men pou kote Se te gason yo. Anpil moun mase yo devan. Vwala. Lapolis k ap kondwi senkyèm sispèk la. Gen 4 nan yo ki deja nan komisarya Kap Ayisyen an. Ki parèt sispèk selon lapolis ke pami yo 5 jwenn arestasyon yo, 2 nan yo, yo t arete yo anndan, lapolis t arete yo anndan sikisal Unibank ri 18 Okap lan. Vwala, se konsa sitiyasyon an t ap dewoule. Nou konnen frè e sè byeneme, ebyen, Jou fèy tonbe nan dlo, se pa jou sa l pouri. Dèfwa, lè yo pral depoze lapat sou ou, pral kanpe, w ap plede, etsetera. Men, se pa premye jou w ap vòlè, se pa premye jou w ap fè vye zak malonèt. Men, nou konnen, jou devenn nan mouda w, ebyen, lèt kaye kase tèt ou, ou ka sezi wè w kouche nan mitan, epi w pa kouvri. E la bagay la di. Bravo lapolis, kontinye fè travay ou, kontinye mare bandi, kontinye mare vòlè. Menm si w tande yo ap fè lapli e le bo tan, sèl vòlò k ap rete, men kanmenm, lapolis toujou fè kèk ti kou mare yo kanmenm paske w konnen nou pa ka kite yo ak tout libète yo ap fè sa yo vle andedan peyi a. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken. Kiyès sa? Ay André Michel? Oh la vache! Sa l gen, apa l toutouni? Lèt ki gaye sou li konsa? Oh non, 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 non. Al benyen, al benyen l mezanmi. Ala, ala bagay ki lèd lè timoun pa t espere a manje mezanmi. Konsa pou nou kite l benyen kò l nan bagay la? Al benyen l! An an. Al benyen l, e pa poutèt li gen yon moun, li gen yon minis k ap planifye pou li epi pou l sal konsa. Pran responsabilite w, manyen benyen. Èske n sonje ti deklarasyon sa tou frèzesè? Achte ti gòdèt sèl nou, mete lakay nou. Achte ti godèt mayi moulen nou, mete lakay nou. Nou ba nou tan sa a. Achte ti dlo, mete lakay nou. Milimèt kredi, achte ti chabon, mete lakay nou. Achte epis, mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. La République sera fermée pour exiger le respect de la Constitution. Toutes les villes seront debout comme une seule femme, comme un seul homme, pour exiger le respect de la Constitution. Peyi a ap bare, les routes seront bloquées pour exiger le respect de la Constitution. L'article 134-2 de la Constitution est clair. E nan batay pou nou jwenn respè konstitisyon an, n ap angaje nou avèk tout fòs nou, avèk tout kouraj nou. Mwen di l ankò tout moun, mete ti bagay lakay ou. Hey! Atò, ti mamit sèl la, ti mamit mayi moulen an poko fini mezanmi? Humm! Ala traka pou lave kay tè mesye! Hein! Men nèg sa yo, nou kapab! Non, nou kapab! Frè e sè byeneme, ebyen, mwen envite ou louvri bib ou nan Daniel chapitre 7, gen anpil koze nou pral pale. Nou raple nou istwa Daniel, Ebyen, Dànyèl te kite Jerizalèm ansanm avèk twa lòt zanmi l. Men, sa k fè yo kite Jerizalèm, se paske pèp Izrayèl la te vire do bay Bondye, yo te lage nan idolatri. Y ap adore imaj taye. Ebyen, alepòk, se te Nebikadneza. Nebikadneza pran mesye sa yo, li pran yo an kaptivite, li rantre Babilòn ansanm ak yo, men pa bliye, tout 3 zanmi Dànyèl yo ansanm avè l, yo te soti nan ras wayal. Donk, frèzesè, se pa ti moun ki lèd, se bèl ti grenn, bon ti bagay, li ranmase yo, li antre an Babilòn ansanm ak yo. Men, ou konnen, Lè ou tande yo ap pran moun soti nan yon peyi, vini avè l nan yon lòt peyi, gon seri de vye ti granmoun, vye bèf mèg, yo pa pran yo, yo touye tout se moun ki bo de vizaj, moun ki kapab travay frèzesè, se yo yo pran. Men, Dànyèl ansanm avèk 3 zanmi yo, etandone yo soti nan ras wayal nan tribi Jida, yo pran nèg sa yo, yo rantre egzakteman nan wayòm nan ansanm ak yo. Wa pral pase lòd, manje l ap manje a pou se manje sa yo bay mesye yo. Men mesye yo menm ki te soti lakay yo ansanm avèk prensip, gon seri de bagay yo pa manje, yo pa vle souye kò a, gade non vye peche, yo pa vle sal lasante yo frèzesè. Yo mande ansanm avèk chèf kizin nan, gade non, silvouplè, hum, silvouplè, Ba nou legim ak dlo ak ti ji natirèl pito, epi nan 10 jou wa eseye konpare nou ak moun k ap manje menm manje ak wa epi w ap wè diferans lan. Sa w tande a, Dànyèl sipliye chèf la, moun k ap òganize pla yo, ebyen, yo bay Dànyèl ansanm avèk zanmi l yo, sa vre, epi nan 10 jou frèzesè, mesye yo pi nice, mesye yo pi rèd, mesye yo pi swa, yo pi bèl, yo pi dwe de lentèlijans, gade nou yo pi rapid, lè mesye sa yo ap rale yon sijè frape nan figi wa a, ebyen yo debat sijè a e wa santi l edifye a sali. Se pa blag k ap bay. Malgre tout move sitiyasyon ou ye, jan m toujou di l, lamizè se pa yon ekskiz. Ou nan mizè se ou k pou tchway pou soti nan mizè. Se pa paske ou rantre nan gouvèneman, tout se kowonpi, tout se vòlè pou chwazi al vòlè tou. Sou pretèks, depi w rive yon kote ou wè tout moun ap danse son pye, ou danse son pye tou. Ou te gen 100 vòlè a nan ou depi byen lontan. Ebyen frè e sè byeneme sa ki pral pase, hum, lè Bondye ap fè travay li, son bagay ekstraòdinè. Nebikadneza pral kouche l ap dòmi. Hey, pandan Nebikadneza ap dòmi, li pral fon rèv. Nan rèv la, frè e sè, li wè stati, wè tèt an nò, gade non, sak an kwiv, an fè, pou jiskaske l rive nan pye. Oh, oh, lè wa leve nan demen maten, l twouble, li pa ka sonje rèv la. Men se kwa listwa? Ou fin fè rèv ou kouche nan kabann, w ap fè sa, demen maten pon moun leve pou l vin eksplike w. Oh, misye nève, li rele tout majisyen, hein, tout moun, tout vwayan ki nan wayòm nan pou vin ba li eksplikasyon pou l rako, pou yo rakonte l sa rèv la vle di. Pyès nèg pa ka jwenn eksplikasyon. Yo ap di wa tanpri fon ti tann, nou pral priye, etsetera. Nad marinad, pandan plizyè jou, wa pa janm ka jwenn eksplikasyon. Oh, oh! Wa pral pase lòd pou elimine tout moun sa yo paske yo pa ka la nan wayòm nan ap manje manje wa, ap jwi privilèj, epi yo pa ka bay wa eksplikasyon. Danyèl pral priye chèf ki vini apre wa pou l di l, tanpri, di wa ban nou kèk jou, m pral lapriyè, epi m ap vini avèk eksplikasyon rèv la pou li. Sa w tande a vre, kòm etan done Danyèl s on nèg ki nan wayòm nan, e wa a gen anpil panchan pou li, ou wè sa m di w la, trè apresye. Li di pa gen pwoblèm pitit gason m, ou mèt al chèche. Aprè kèk jou, ebyen, Danyèl sot priye ansanm avèk zanmi li yo, l vin kot wa. Li di, wa, men sa rèv la vle di. Ou te wè, ou fè yon rèv, ou wè yon stati drese devan w, tèt li fèt an nò, gen pati ki an arjan, genyen ki an arjil, genyen ki an fè, etsetera. Danyèl pral kòmanse pou l di l, ebyen, tèt ou wè k an nò la reprezante wayòm ou an. Men atansyon, mon wa, ou wè genyen ki an arjan, genyen ki an arjil, genyen ki an fè. Sa vle di, tank ane yo ap vini, se tank, ebyen, grad la ap bese. Epi nan rèv la w gade, ou wè gon ti wòch ki sot kote l soti, 'San w pa wè okenn men ki voye wòch la, epi l frape estati a nan pye, epi l sot tonbe ti wòch sa tonbe grandi, epi l plen tout latè. E wa di, wi, wi, se sa, se sa, bravo, wi, se sa m te wè nan rèv la vre, wi, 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 sa sa vle di. Ebyen, Daniel pral di, mon wa, ou pral tonbe, wi, ou pral tonbe, mon wa, ou p ap la pou tout tan. Wa ki di, bravo Daniel, ebyen, beniswa Bondye w la, ki ba w eksplikasyon rèv la, pa gen pwoblèm. Wa ki pral santi l tèlman ògeye, frèzesè, ou tande sa l te wè nan rèv la? Li wè tèt an nò, apre sa tout rès kò yo, yon metal diferan. Oh, oh! Ebyen, wa li menm sa l pral fè, l pral drese yon stati an nò. Pase li menm li vle ret an nò. Li vle ret a tout grad li. Rete, frèzesè. Sa w tande a, wa pral envite, ebyen, tout moun pou vini, vin mete ajenou devan stati sa. Adje lavi sa o. Met ajenou devan stati, se blag. Ebyen, ou konnen Daniel li menm, ansanm avèk tout rès zanmi l yo, yo p ap adore imaj sa, yo p ap pwostène. Donk, lè ke tout moun fin reyini, wa pase lòd, apre m fin sonnen fanfa mwen, pwenten, pwenten, tout moun gade nou pwostène. O, o! Fanfa fè pwenten, pwenten, tou le 3 zanmi Daniel yo rete kanpe dwat. Daniel li menm t anndan wayom nan, nèg yo ap regle zafè yo deyò a. Epi, gen youn ki kouri al di, al di, fò di m wè 3 zanmi Daniel yo pa me, pa pwostène. Petèt se ka tande yo pa tande son twonpèt la. Bon m relage ankò. Relage mesye yo kanpe dwat. O, o! Men, wa te pase yon lòd, li di, moun ki pa pwostène devan stati a, m ap jete w nan founèz la. E se jou la, frè e sè, yo pral chofe founèz la 7 fwa plis pou lage mesye. Imajine w, yon kote te deja cho a dife, epi yo pral chofe l ankò 7 fwa plis pou yo lage w. Depi yo lage w, w ap sèlman fè pèt, epi tout bagay griye. Epi frè e sè byeneme, yo pral mare nèg yo, yo pral foure yo nan founèz. O, o! Kounye a la, men lè w ap sèvi Bondye, se gwo bagay. Lè w fè Bondye konfyans, lè w pa pè avanse fè travay Bondye, se gwo koze, frèzesè. Nan nenpòt ti danje, gade non, Bondye ap toujou la pou ou. Men lè w pè kò w, ou kouche nan kabann ou, Bondye konn tout bagay. E leve pou leve pou w al travay, wi. Bondye konn tout bagay, pèp ayisyen l ap delivre. E leve pou leve pou w al di nèg yo, gade pa fè peyi a sa. Fòk nou sispann. Se pa poutèt ou rantre nan sèk tout moun ap vòlè pou chwazi vòlè tou. Ou ka fè diferans lan. Kounye a frè e sè byeneme, koze pa pou nou sa ki pral pase nan wayòm nan, yo pral pran 3 mesye yo, pou yo al lage yo nan founèz la. O, o, lè yo fin voye mesye yo nan founèz, hey, Jezi te gentan rive, atansyon, se pa blag k ap bay frè e sè, se travay Bondye k ap fèt. Ebyen, sa ki pral pase, Wa gade, li wè 4 moun nan founèz la. E l wè mesye yo gon jan yo ap kale kò yo. E, gon jan mesye yo ap pran plezi yo. Nèg yo ap mache, yo ap pale, men wa di, qu'est-ce qui se passe ici? Èske dife a pa cho? O, o, gon sèvitè ke se foure men l. O, li rale men l boule, frè e sè. Kounya la, lè wa ba wè sa k pase devan l lan, l wè mesye yo pa boule, li pral kanpe devan founèz la, l di, mesye nou mèt sòti. Beniswa, Bondye, Chadrak, Mechak e Abèdnego ak Danyèl la, ki delivre yo nan founèz adant lan. Bondye s on Bondye ki gran, frè e sè, fè Bondye konfyans, men pa ezite, fò w travay tou, w pa dwe parese nan lavi w. Donk, ebyen, mesye yo pral soti sen e sof. Sa poko janm anyen ankò. Apre Nebikadneza, nou pral genyen Bèlchatza, ki se pitit Nebikadneza. Ebyen, frè e sè byeneme, monte misye monte ak tout ògèy li. Men, pa bliye, lè yo t ap soti ansanm avèk mesye dam yo an Jerizalèm, gon seri de vaz dò, donk, yo konn fè sakrifis, ou konnen bagay sa yo se bagay ki sakre, ebyen, pandan Bèlchatza ap fon fèt, li voye sèvitè l yo al pran vaz dò sa yo, yo te soti Jerizalèm, gade non, pou l vin bay madanm ni, pou l ap bwè, pou l fè envite yo wè kantite bèl bagay, bèl vaz li genyen l ap bwè. A, a, frè e sè byeneme, se gade misye gade pandan l ap bwè konsa, li wè yon men k ap ekri nan mi an. Li pa wè kò se men an sèlman l wè k ap ekri. Misye sote, misye tranble, li pral rele majisyen yo, vin ban m eksplikasyon de sa k ap ekri a la. Mesye yo tranble, yo pa gen eksplikasyon. Kounye a la, se manman Bèlchatza ki pral di, e, e, rete la. Sou tan papa w, te gon mesye ki rele Danyèl ki nan wayòm nan. Lè papa w te dòmi l fè rèv, ebyen, sa ki pral pase, se li k te bay eksplikasyon, bon m al chèche l. Voye chèche l, voye chèche Danyèl, lè Danyèl vini, li di l, men ki sa rèv la vle di. Donk, akoz ògèy ou, w ale w al pran, gade non, pil bann vaz ki sakre sa yo pou ap vin fè madigra w la, ebyen, wayòm ou an pral divize, se Mèd a Pès ki pral anvayi. Alepòk, nou konnen wa Dariyis li menm li t ap fè lapli e lebotan dèyè a. Donk, frè e sè byeneme, lè Danyèl fin eksplike l sa ki pral pase, ebyen, wa Bèlchatza pral mete Danyèl, gade non, minis anndan. Se pa blag k ap bay. Li pral mete misye minis pou eksplikasyon an l bay. Ebyen, menm jou swa sa, Bèlchatza pral mouri paske Mèd ansanm avèk Pès pral anvayi. Ebyen, frè e sè byeneme, pandan wa Dariyis vin pran Babilòn, gon lòt gwo evènman ki pral pase. Se Bondye k ap fè travay li, alelouya, glwa. Ebyen, lòt chèf yo ki te nan wayòm nan jalou de Danyèl, paske Danyèl la gon entelijans, Danyèl gon sajès sou li. Lè w ap sèvi Bondye, se gwo bagay, se tèt chaje. Nèg yo vin jalou de Danyèl, ebyen, yo pral monte yon konplo paske tout sa yo chèche pou yo akize Danyèl, yo pa ka jwenn li. Yo pral fè kon, yo pral kote wa, yo ap di wa gade. Depi se moun nou kenbe k ap priye yon lòt dye ke dye nou an, ebyen n ap jete l nan fòs lyon an. Kounye a la, sa mesye yo pral fè, move chans pou Danyèl e bon chans pou li tou. Pandan Danyèl ap priye chak maten, chak midi ak aswè, fenèt li te ouvè, mesye yo ap pase, yo tande Danyèl k ap priye, yo te tou rayi l deja, yo debake kot wa, yo di, men Danyèl ap priye yon lòt dye. Sa w tande a frè e sè byeneme, yo pral debake kot Danyèl. Wa santi l fristre paske l tèlman renmen Danyèl, Li pa ta vle pou lyon al manje Daniel. Pase Daniel la son bon grenn. L ap fè bagay la l regrèt men kòm etan done l te deja soti arete a, li pa ka bòykote l. Ebyen, lè Daniel prale, l di Daniel, ke Bondye w ap sèvi a delivre w nan fòs o lyon an. Yo pran Daniel vre frèzesè, yo al lage l nan fòs lyon an. O, o, se mwen k ap di w. Sa ki pral pase, lè Daniel ap desann, gade non, tout lyon, ha, dou kou mouton. Daniel kouche sou lyon l ap dòmi. Nan demen maten byen bonè, wa gentan kite palè a, debake nan fòs la pou l vin chèche Daniel, rele Daniel, Daniel reponn, li di, O, ou vivan? O, glwa a Dye, beni swa Bondye ou la, frèzesè. Sa w tande a, wa a pral pase lòd pou retire Daniel, e lè l fin retire Daniel, tout nèg ki te fè konplo, fè wa soti yon arete, pou yo te ka elimine Daniel, wa pral pran tout, li lage nan fòs o lyon an. Epi kèlke tan pli ta, ebyen, pèp Izrayèl la pral retounen an Jerizalèm e yo pral rekonstwi tanp lan ankò. Donk, malgre tout move moman n ap travèse kounye a nan peyi Dayiti, frè e sè byeneme, ann rete fèm, men fò n travay, fò n fè Bondye konfyans paske moun sa yo wè k ap fè vye zak malonèt, vòlò, touye, asasine, etsetera, yo pa la pou tout tan. E, nou konnen frè e sè byeneme, gon jou k ap rive, menm jan Bondye di l nan Sòm 113, De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent. Malgre sitiyasyon an pa bon, nou pa gen pou n kwaze bra nou, nou pa gen pou n plenyen. Pa nan pran, pa pran sa kòm egzanp, kote n rive nou wè tout moun ap danse son pye, danse son pye tou. Ou wè yo ap vòlè, ou vòlè tou. Ou wè yo ap asasine moun, w ap asasine moun. Non, fòk ou menm ou fè diferans. E se gras avèk diferans pa w la ki pral rive enfliyanse tout lòt yo k ap pote yon chanjman. Men toutotan nou chita n ap plenyen, toutotan nou rete n ap di kilè sa ap chanje, sa p ap janm chanje. Men se nou k pou mete pye nou deyò, se nou k pou rantre nan batay la, se nou k pou montre fòs nou paske malgre ou tande fòs fè nwa, gade nou ap fè presyon, ap fè lapli e lebotan, men kou yon ti limyè parèt, ebyen l elimine yo. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Toujou kontinye fè Bondye konfyans, toujou kontinye fè sa w kwè yo konfyans, depi w kwè gade non, fwa w ka sove w. Mwen renmen w anpil e non pa m se Fouco, mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou, bonswa tout moun, ret konekte yon wikenn rete yon wikenn, se pou pita. Au revoir, à la prochaine. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Au revoir.